la messagerie vocale de Kòk Nwa. What's up? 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 Pa gen tan pou m pale. What's up? What's up? Si w bezwen tcheke m sou What's up? What's up? Pa gen tan pou m pale. What's up? What's up? Si w bezwen tcheke m sou What's up? What's up? Woy, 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 nou pral lage. Nou pral lage. La, m ka di, sa se yon lòt emisyon. Ok? Paske tout moun nèt renmen emisyon an. Ok? Tout moun nèt renmen emisyon an. Ok? E mwen menm, Alexandre Begin, ou kapab rele m Brooklyn Marley. E konsa tou ou kapab rele m Pub Nasyonal. Mwen jwenn plizyè moun tout kote m pase. M wè ke moun yo toujou di m yo pa t panse si m te genyen talan sa tou. Ok? Mwen menm tou m pa t panse si m te gen talan an. Ok? M pa t panse si m te gen talan an. M pa t janm panse si m te gen talan sa. E si m te konnen m te gen talan sa, m te fè l lontan wi. Si m te konnen m te gen talan sa, m fè l lontan. M te plis ap chache talan ki genyen atravè kilti, spò, biznis, edikasyon. Se toujou travay Pub Nasyonal sa. Ok, se pou sa emisyon an la. M di w sa, ou te mèt te chany, ou mèt rele m di non pa w se talan pa m se chany. Ou mèt konn siye machin, ou konn lave machin, sa e talan yo ye. Klè. Paske si yo pa t talan, pa t ap gen yon lòt talan ki kreye aparèy sa ki pou lave machin nan. Ou wè, se yon talan li ye. E nou t pran tout bagay yo trè ba, non. Se yon talan ki kreye aparèy la, ou wè, k ap lave machin nan, wi. An. A di, si w pa gen talan sa tou, ou ka lave machin? Ou fou? Kilè sa m al eseye lave machin? M ka lave l? E gen kras ret ladan l. Bon moto m nan m al eseye lave l, m pa ka lave l. Kras ret ladan l wi. Wi, oh oh. Pandansetan lòt jou a enn parèt, pap pap pap, li pran sa l ap pran, epi l fè sa l ap fè a, epi moto m nan clean. Wi. Bon, e pa bliye, e kòman m ta di sa la, prensip yo pou patisipe nan emisyon an, pou ka prezante talan pa w la, pou fè entèvyou talan pa w la, e w ap jis pran telefòn ou sèlman, ou just fè yon videyo, oubyen w fè yon voice, ou di non pa w se talan pa m se. E pou fini, ou mèt voye l ban mwen. Ou mèt voye l ba Pib Nasyonal. Epi trè fasil, epi nou jere sa n ap jere a. Men m p ap ret anpil, m pral fè nou gade yon videyo yon atis. Yon talan alò, yon talan voye ban mwen, men m pa konnen. M pa konnen, m pral fè nou gade l, epi n ap tounen talè. Yeah, sa k ap fèt la guys? M ap fè nou konnen non pa m se YG, talan pa m se DJ. DJ YG Mix. Eh? Yeah, sa k ap fèt la guys? M ap fè nou konnen non pa m se YG, talan pa m se DJ. DJ YG Mix. Eh? Oh, DJ YG Mix, patnè pa m, frè m, zanmi m. Yo, DJ YG Mix, misye fò anpil wi, pa sèl DJ misye DJ non, misye fò nan grafis. Ok, YG, flyers mwen nan men w, flyers mwen nan men w, m konnen w pa Ayiti, pa gen tan, e pa menm jan avèk Ayiti. Ok, m konnen Ayiti an, lè w te Ayiti, ou te gen, men e pa tan w te genyen vre non, paske ou te tèlman gen flyers pou w te fè, ou te tèlman gen travay graf pou w fè, banè, billboard, mayo, ou konprann non? Epi ou al DJ ankò. Shit, misye fò nan toulède. Misye fò nan toulède. Fò nan toulède. Oh, frè m, m kontan wè w, m kontan wè w, m kontan anpil man, m kontan anpil baz. Ou ban m love la, ou ban m big up la, ou voye l. Respè baz, m ba w respè. Yo, ke Bondye beni w nan peyi Etazini, menm si m voye m tande Trump ap fè tout tenten gen pou l fè a, men e pa pou Ayisyen, e pa pou talan yo. Paske nou gen talan ka al achte. Ka al achte konesans a tout materyèl pou vin fè aktivite isit. Ok? Paske m konnen ke YG Mix, se achte l al achte konesans avèk tout materyèl pou vin fè sa l gen pou l fè Ayiti a. YG Mix pa vin pou la Etazini. Bon, yon nèg toutan m toujou ap pale avè l, m konn konesans li, m konn lespri l, m konn sa l gen pou l fè. Ou konprann non? YG, respè, respè. Ou menm k ap gade emisyon sa la, fè menm jan avèk YG Mix. Voye videyo pa w la. Ok? Paske YG Mix se yon gwo DJ, se yon gwo grafis. Li pa di sa non, men m di l men menm. Se yon gwo grafis. Se yon gwo grafis. Babay! Ou menm, respè.